Aprè m voye bon ti ji la, m wè bagay la yo pa mi non. Aprè m gen de twa grenn m wè k mi la, m yo chaje wi la. Wi, de twa grenn. M al fè yon ti ji. Yo tou vèt. Pa gen anpil ki mi non. Gade talè, gade talè. Waw, se bon, m bale la, m bale la. Gade talè, mezanmi. Mwen ba gade ya la. Li fè pa, li pa ka kite la sal konsa non. Chay. Pou mwen boule pat la sa non. Li fè lapli pa konn kòman sa yo pral boule la non. Konn kòman yo pral boule paske li fè lapli. Sanble yo la toujou. Epi aprè sa, yon ti lè solèy va boule yo. Men alimèt m pa genyen. Se de kòm misye, li nan kòm tout jan. Tèt chaje. Mwen pa fini. Epi, monchè a menm mwen ap pran plezi. Nan peyi, nan peyi m. Bliye si m egziste. Se m pale ou menm. Ou menm pa santi m byen la, pa santi m nòmal. Tchèch. Son ayisyen. Monchè, m pap mande mal pou Evens non, men m konnen non fanm blanch l ap mache chèche yo y ap koupe tèt li tou. Humm humm hahaha Nou pa janm ri bon koze non lesyèl. Bonswa ma komè. Oh bonswa ma komè, kòman w ye la? Mwen byen ma komè, sa w genyen ou fè ti figi w tris konsa, w pa di kò w. Humm ma komè, chita. Chita ma komè. Pa gen maladi ma komè. Komè, pa gen maladi, pa gen lanmò k ka mande m pou m pa esplike. Depi lè Evens pati an, li pa janm ni ekri m ni rele m. Anplis ankò, m fè Tèt chaje ma komè m wè sa wi kounya kisa w fè a vant la menm. Mwen ma komè nou la nap pase mizè. Depi Ayiti se pou fanm li tap redi. Rive nan grandè li fou nèt. M pap mande mal pou li non. Men m konnen Bondye ap pran jistis mwen avèk vakabon. Ma komè, se papa pitit ou li ye. Li ka poko jwenn dwa pa l. Pran yon ti pasyans. Pasyans? Hey! Li ka chanje ma komè. Chanje? Wi. Ki kote? E 4 mwa l gen la depi l pa janm ekri m. Ma komè, bagay yo pa fasil. Paske aletranje a vin di anpil. Brezil vin pi di ke jan l te ye a. Moun yo pa ka travay. Pran ti pasyans pou nou ma komè. Ebyen oke ma komè. Kòm ou di. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou ma komè paske depi avan yo konnen m pa wè w, m te byen anvi wè w. Aprè sa timoun yo byen? Wi yo byen, yo pa pi mal wi. Dakò. Ebyen ma komè pa gen pwoblèm m prale, ou konnen m pa ka rete, yon ti vizit m te vin ba ou. Non ma komè m te byen kontan vizit la. Ebyen oke ma komè m cheri. Dakò. M ap rele w n ap pale dakò cheri. Dakò ma komè. M ale wi. Bon m pran sa m al fè ti ji la. M al fè ti ji a. Tou pòt mwen se pou mwen li ye, fò m fèmen l pou yo, pou yo pa vin pran bagay anndan l. Se o! Kay la bèl vre mesye. Woy! Gade yon gwo drapo Ayiti yo vin met nan Brezil! Mesye men drapo sa mesye! Gade yon gwo Sa! Antouka, yo pran tout sa k ladan sèl panis la yo kite. Epi yo kite linyon an fè lafòs la. Men, si tout Ayisyen te fè linyon, Epi yo te met fòs. Nou pa t ap janm vin pase mizè nan peyi blan. Se. Gade yon ti tele. What? Sa tele a make Philippe. Philippe, Philippe voye tele a Brezil tou mesye. Tele Brezil, se kout pwen ouvè wi. Ou kenbe bagay la tou. Ou bal kout pwen. É o meu sonho, né? Eu queria uma urna. Meu sonho é. Gade! Gad fi sa mesye li pa jwenn kouran poul pale Ayiti, li vin pale nan tele jis moun Brezil. Poutèt sa, ou annik wèm vin Brezil ou vini tou, map fèmen w. Pou w pa di moun Ayiti ou te wèm. Talè w pa di moun Ayiti ou te wèm nan tele isi a. M vin gad tele, m wè yon moun Ayiti, kounya m pral rele w moun la. Kisa? Non, m pa pale ak Chama non. Sak Chama? M pa pale ak Tòchon, tòchon. Wi! Li gen rezon di m Chama. Met telefòn nan tèt anba. Telefòn nan manke tou vomi tout sa l fin manje la. Tèlman m mete l tèt anba. Ay mesye, toujou kòmanse egare. Ay, m pral pran ti kleren. Jamè! M pa ka vin nan peyi moun pou se pinga pou m vin bwè. Epi lè ekri pinga sou li m pa ka vin bwè l la. Ay! M pral pran flèch sa yo wi. Pran tout flèch sa yo. Ay! M pral nan gè. Si pitit mwen wè flèch la nan men m, l ap di sa m fè li. Woy! Mesye! E pa son chèz antre nan touye. Se yon chèz isi. Chèz yo marasa. A wè. Banm chita sou 2 anvan l vini. Waw! Aksyon la vle di. Sa fè m 4 mwa nan peyi a mesye, pa janm met yon jou travay. Pou sa twòp mwen pa ankouraje m vin nan peyi a. Se mizè sa l te vle vin pase nan peyi sa. Mesye! Konsa, si m te konn se konsa bagay yo te di, m pa t ap vini non. Mesye! Waw, bagay yo di pou mwen. Sak pase la menm? Oh, sak pase la menm? Ah, nèg la menm. Apa m pase la m tande w ap plenyen. Sak pase menm? Zanmi, m pap ba w manti. Mwen gen 4 mwa depi m kite Ayiti. Nèk vin Brezil. Nèk kite yon fanm a 2 pitit, plis fi a gwo vant. Nèk pa janm mete yon jou travay zanmi. Monchè, bagay yo di pou ou vre monchè. Bagay yo di pou ou, jan w esplike m nan, bagay yo vrèman di menm. Monchè zanmi, tèt chaje. Monchè, bagay yo, ou konn kòman bagay yo ye. Monchè, m garanti w, bagay yo pa t konsa Brezil. E vre? Bagay yo pa t konsa Brezil. Neve m nan te di m sa, li te di m bagay yo pa t konsa. Wè Brezil la se yon gran peyi, bagay kote pou Neve m nan te di m sa. Sa m di la? Li te di m nan epòk Ayisyen tonbe Brezil, se ou k ap repite travay wi. Se konsa vrèman. Ou gen dwa pase la, ou tande yo di konsa, blan yo di, Ayisyen ou pap travay. Wè sa m di w la? Epi koulye a la, men kòman, men sa k rive, m esplike w vrèman reyalite sa k pase nan Brezil. Monchè, afè bagay wout sa, ou tande moun di a, sa di litoral Miami, ou konprann sa m di w la? Kounye a la, Ayisyen yo te nan travay. Ou konprann? Blan yo konnen Ayisyen yo te gen plis dinite nan travay, yo te ka travay. Wè sa m di w la? Koulye a la, sa k rive, Ayisyen yo kite travay yo, yo lage kò yo nan wout la. Menm nan travay yo ye a, menm kanè yo pa desine. Ou konprann? Zanmi m, ti patat an depòte anpil tou wi. Ah monchè, m pa ba w manti menn. M pa ba w manti. Menm rezidans yo, yo lage nan ri kote yo prale a. Ou konprann? Kounye a sa vin fè, sa vin pèmèt kounye a se sa Ayisyen vin la yo, se nou menm k ap sibi. Ou wè sa nou wè la? E pwoblèm sa ki ki fòme la, ki sa ou wè sa fè la, nou pa ka jwenn travay. Monchè, zanmi m, m pa ba w manti zanmi m, m garanti w, w ap jwenn travay. W ap jwenn travay tande. Kòm ou di sa zanmi m, m p ap dekouraje. W ap jwenn travay. Ou pa bezwen dekouraje, w ap jwenn travay. Paske menm nan travay mwen ye a, menm nan travay mwen ye a, m gen yon pòt chans, yon pòt travay mwen, m ap fè l. Travay mwen. Ou tande zanmi? Non, si w fè sa l ap bon anpil. Non, pa gen pwoblèm. Mwen menm, m ap mete men pou m wè kisa m ka fè pou ou. Enben oke zanmi. Ou pa gen pwoblèm non zanmi? Enben oke zanmi. Enben oke, nou pa gen pwoblèm. N ap pale tande. Pa gen pwoblèm. Pa dekouraje non. Genlè ap jwenn travay non. Monchè, lè m te chita la, genlè pa prete non. M tou lage non. Genlè pa prete non. Pa gen! Ale figi ti gason an non. Wat papa w. Kounye a la pou grangou l ap kriye la wi. M pa menm gen anyen la. Ou pa janm voye anyen ban mwen. Li bliye si m egziste. Hein? Men, m konnen Bondye ap ban m jistis mwen wi avèk voryen yo. Jan bagay yo di Brezil menn. Chè, e pa manti vre non frè m. Nèg tèlman depoze CV menn. Se kòm si yon bibliyotèk wi nèg ap fè. Monchè, e pa fasil non baz. E poutan, moun Ayiti yo panse n ap byen viv wi la. Ah, pou moun Ayiti yo panse se limouzin n ap woule la wi baz. E poutan, konnen yo pa konnen ki imilyasyon ak mizè n ap pase nan peyi a. Monchè, pou moun Ayiti baz, depi w lage yon ti kout Yo, Ouz, m ap vini, man. Bagay yo rèd. Yo, m ap. Kèt menn. Depi misye wè fanm menn, misye pèdi menn. Tu es haïtienne? Wow. Tu es très belle. Très gentille aussi. M ap prezante m. Non pa m se Jeff, ou menm? Non pa m se Camille. Ok. Sa fè lontan m ap priye Bondye pou l met granmoun sou ou. Depi lè m wè w ap vini an, m p ap ba w manti. Tout kò m pran tranble. San te kache, ou te kontwole m. Waw! Konn sa fè m lontan pase mwen kontra mwen ke mwen t ap chache a. Mesye, m p ap ka ede non, paske papa m trè jalou e bon jan. Tanpri Camille, akòde m 2 minit jis pou m ka di kijan m renmen w. Oh mesye, kòman moun renmen moun? Jodi a ou wè m ap di m renmen m. Oh, ou ka kontwole fwa konbyen fwa kè m bat? Non. Se menm jan tou ou pa ka kontwole kijan m fè renmen w tou ma chérie. Oh mesye, kiyès ki manmi cheri w la? Tanpri Camille, Yon papa. Oh, tonton, sa w pran lwen konsa menm? Poze w. Monchè, ban m yon sèvis non. Byen ke m konnen w pa pale pòtigè, men omwen w ap konn chif kanmenm, w ap ka wè sa ki pwononse a. Men, ban m montre w. Sa se pou youn, e sa se pou lòt la. Fè yon ti gade pou w ka di ki pri ou wè yo ye la, m fini. Ok, kounye a fò m ta pale avè w, dakò? Monchè, ou se tonton m. M respekte w anpil, ou konnen sa. E m pa vle vin fè tonton sou mwen non. Men konprann byen. Reyalite Ayiti an ansanm avèk aletranje pa menm. E mwen sèlman k ap travay. Ou vin isi, ou gen nonb de tan sa w p ap travay. Gen yon jan ou ka jere bagay yo, imajine w gade, gade laptop mwen ouvri, menm laptop ankò, yo ban manje, ou pran tout nèt ou ouvri yo, televizyon ouvri. Sa yo di m ap montre men, pa vre? E pa konsa. Ou wè se tonton m ye, m p ap ba w manti. M pa vle al nan okenn pwoblèm ansanm avèk ou, lè m al nan mete w deyò, m al fè lòt bagay. Menm sa se tonton m ki chanje yo sa yo di. Epi menm m pa, m pa, rann tèt mwen sèvis, m pa nan bagay sa yo ankò non. Ay, m p ap ba w manti menm. Kòm m gen pou m sòti la, ok. Fè yon ti rann tèt ou yon sèvis, silvouplè. Ou pa pase nan men m, lè m pral travay, m ap kite w deyò, mwen sèlman k ap sou lakou. Men salon sa w pa bezwen m fè kay. Paske jan m wè w nan lari, sanm pa gen mantalite granmoun. Ay, depi yo tande ak twòp sou do m. Kòman m ap fè jere pitit mwen manman m Ayiti? M pa pote byen sou do m. E pa bliye, pa pran anndan la, m pral chanje m. E sonje netwaye banyè a pou mwen wi. Pou m ka benyen lè m vini. Ok! Papa fè pitit pou de l poze, dan m kite poze dèyè. Si m wè mwen menm k ap fè gadyen sou chèz. Mesye! Gade, menm lè Brezil chanje, Ayiti gen 24 è, la menm gen 28 è. A 28 è, mande m kot tifi m nan fè, m pa konn kote l fè. Bon, m ap tann li vin la pou m konn kote l te fè. Dayè, yon peyi pa menm konn. Kay! Kay! Oh, kote papa m? Woy! Ebyen kounye a w avè pou w ap di kote m menm la. Bon kiyès w ap rele pa la? Oh, pay. Senpleman, bon, bat pou w pa fè rastamann Brezil fimen m tande. Oh, yon pòtigè m di w sa wi pay, w ap bezwen fè kòlè. Ah! Pòtigè ki vle di pay la? Ah ah! M pa dakò a pòtigè. Pòtigè twò frekan. Talè l fè Brezil fimen m la. Ay, pitit! Mesye! Ou men tout bon chèz ki genyen e chèz elastik sa ou pran? Ah, ou konnen pa m bezwen w alèz, e sa k fè m al mete chèz sa pou Kot sa? Antouka, kote w te ye la menm? M te legliz la pa m t al priye. Ah! Legliz, e pou priye pou mwen? Oh wi. M konprann sa. Ou tèlman renmen m, ou pa pa priye pou mwen paske si w ka fè m antre vin gad tele, vin bwè pinga, epi vin pale nan telefòn, ou renmen m vre. An ou bwè nan pinga a? Sa li ye? M bwè, m bwè men l pa antre nan vant mwen. M bwè l pa gentan antre nan vant mwen. Ok, ok, apa e bèl bòt m te achte pou ou a, apa e li ou met nan pye w pa? Ou renmen m ankò ou wè si ou kwè e tenis fenèt sa ou ka achte pou mwen. Ah, ou konnen yo ka lamòd, m oblije achte. Sa w konnen? Men pye m tèlman endezirab, on rat pase, li manje on ti kal. E pa rat ki manje l non, e stil li k konsa wi pa. Sa vle di, menm tenis Brezil fèt a fenèt? Wi. Kontinye m wè pitit mwen mesye. Tounen ankò. Kase filè. Antouka, pa w gwo konsa pou panse w bon non. Apèn si w ka gen, pa mwen, ou pa fèt lontan non. Fèt sou Jean Claude Duvalier, ou pral gen 8 an. Oh, pa. Epi, kout pi mal la, m pral mennen w fè kat elektoral. Oh, bon m gen 8 an, lè fini ou pral mennen m fè kat elektoral. Ah! M di sa m vle, dayè se mwen k granmoun, m pran laj mwen vle, moun pa ka retire m. Pa fè kòlè, pa fè kòlè, pa fè kòlè, m pa vle w fè kòlè, ok. Ou konnen m fè tansyon, m fè sik, m fè sèl. Ok, m pa vle, ou konnen m renmen w vre, pa fè kòlè. M konn sa pitit mwen. Bon, pi bon sandal ki gen, se sa w al mete, sandal Jezi t ap mache nan dezè a. Ou kote w jwenn a bagay sa pa? E bagay sa yo ka lamòd nan Brezil, ou pa konn sa? Men pitit mwen, bagay lamòd sa pa pase devan kabrit pou kabrit pa manje rad sou ou sa tande. Rad afè sa depi kabrit tande kwè l. W ap pase konsa, pa mouton ki w ap mache. Epi kabrit ap veye w li, humm! E manje. Ah, bon, bon, mesye pale, bagay sa yo bagay lontan, kounya bagay sa yo ka lamòd, ok? Ok, ok. E ou konn sa m ap fè la baz? E pitit mwen m alèz avè w, m ka rele w baz, m ka rele w kitèks, m ka rele w deyodoran tout bagay nèt. Ok, pa. M pral fon ti rive kot pè koko la. Epi, gen lontan m pa ba l vyèj nan domino, m pral ba l 28 vyèj. M ap kale l wi, m ka ba l 28. M ap ba l 28, l ap ban m 29. M ap kale l. Ebyen oke pa, ale non. Ale non pou ka vin manje pay. Eh! Pa rele m pay tande! Epi ou wè drapo Brezil, Ayiti sa, m ap kite l devan w tande. Pou w pa chifonnen l. Bèl drapo sa. M ap ploye l. E vye dirijan nou yo ki pa ka byen dirije k fè n ap pase mizè isi. Pa kite moun antre isi a tande! Non pa, w ap mete bay tèt ou pwoblèm. Mesye, lavi peyi etranje, sa k ta di se twòp moun ki ka fè malonèt sa a? Sa k ta di sa mesye? Ayiti, mwen menm, Tòpòl Nò, sa m fè pou li? Ah, lavi peyi etranje. Jodi a gad imilyasyon m ap pran nan men yon timoun ke Ayiti mwen t ap ba li. Jodi a si m ta vin nan peyi blan, m se tonton l. Pou se imilyasyon sa yo l ap ban mwen. Mwen te konn tande y ap di peyi etranje chanje moun, men m pa t janm panse l t ap chanje tonton l non. Pou jan m te ye avè l Ayiti, mesye, lavi sa, lavi sa se. Sèlman, m p ap dekouraje non. Si l di m sa, m ap pran tout sa ak kouraj. Kòm chita lakay pa bay, m al soti deyò a, m pa konn sa m al jwenn. M al chache yon vye konpayi kote m wè m ta travay tou, m ta reprann tèt mwen. Ban m pran lari a non. M pa konn sa m al jwenn. Pran lari a. Vye papye sa m ta voye. Tann syèk la m ap chèche kay pè Kòkòy, epi m pa ka jwenn li. Pè Kòkòy! Pè Kòkòy! Pè Kòkòy! Yo leve kay Pè Kòkòy la nan zòn nan, mesye. Tèlman l ap peye, li pa peye bil. Pè Kòkòy! Pè Kòkòy! Bonswa, bonswa. Bonswa. Sa sa li ye a? Ou pli solid ke mwen. Ou pli solid ke mwen. Kèt figi zòtèy nan k ap di m solid. Ou pa pli solid ke mwen. Bon, m ap wè. M ap chita la pou m wè si yo pa vin met kay pè Kòkòy la nan zòn nan. Pè Kòkòy! Mezanmi! Ey! Sak bay pwoblèm lè m al nan klèb m toujou fre, fre, fre. Andedan m toujou bloke l se lajan m vin boule. DJ a woule pou mwen, medam yo rive sou mwen. Si w nan klèb la ou pa ka bwè, ale nan ba di w avè mwen. Kanpe nan kwen m pa kraze kò m avèk zo a m ap chill. Sak vin a mennaj nan diskisyon fanm yo se mwen yo fri. Pa gen bon jèn jan, se moutre lajan w. Si w joure l poutèt mwen menm l ap di w m te la anvan w. Mezanmi mwen pa fimen, mwen santi m fucked up. Femèl yo vide sou mwen, genlè s on set-up. Ou konnen m s on real nigga, m pa gen anpil talk. Annik fè yon sentiwon, apre sa n pral pòk pòk. Benaki a Benaki, you know me I got money. Batizo pa janm funny nan klèb la m ap bay Hennessy. Medam yo vide sou mwen, yo konn pòch mwen chaje ak fatra. Je kreny beton nan yon kwen nan mouda pòch ou se yon pla. Depi m parèt nan yon klèb, tout moun ki pa yo izolan. Bout bòl yo pa bòl yo, yo tout se izolan. Menm gratèt devan baryè yo ap tann izolan. Tout pou piti. ki anndan klèb la, yo tout konn izolan. 3 desanm ba Arena, Saturday se pa.